Anfòm, Dorothy. Trè byen, trè byen, gras a Dye. E ou menm? Trè byen, gras a Dye. Bonjou, bonswa tout moun. Nou tou dabò remèsye Cassandre pou yon si bèl plato. Si bèl plato ke l fè ankò. E nou ap remèsye kameramann nou tou ki toujou prezan, ki toujou la pou sipòte nou. Òm trè fidèl. Egzakteman. E nou ap remèsye ou menm tou ki toujou fidèl pou gade emisyon sa. Yon emisyon kote ou chita lakay ou ki pral eksplike w egzakteman kòman ke yon jenès sipoze viv antanke kretyen, kisa jenès lan ye, kisa, kòman jenès lan dwe aple a èt kretyen, tout sa, eksetera. E sijè nou jodi an se kisa? Bon, sijè ke nou gen jodi an se kisa ki ka fè yon jèn, ki ka anpeche yon jèn vin kretyen. Jodi an, espesyalman, n ap gen yon envite. N ap gen yon envite di jou. N ap gen yon envite di jou sou plato a. Nou p ap bay non an kounye a. N ap gen yon envite di jou sou plato a, ret branche. Kòm nou te di ou talè a, nou t ap gen yon envite ansanm avèk nou sou plato a, e envite di jou an se Frè Steve. Bonswa Frè Steve, kòman w ye? Bonswa Frè Roudy. Nou trè byen. Ou trè byen, gras a Dye, Frè Steve. Nou trè byen, gras a Dye. Bonswa Frè Andy. Bonswa Frè Steve. Bonswa w bliye m. Ok. Kòm mwen te di nou, sijè jodi an se kisa k ka anpeche yon jèn vin kretyen. E nou gen ansanm avèk nou Frè Steve ki pral pèmèt nou elaji sijè a ansanm. Donk, Frè Steve. Avan nou kòmanse, m panse ke nou ta enpòtan pou, li ta enpòtan pou nou tout, pou Frè Steve di nou, pou l pale nou enpe de li, kiyès li ye, pou jèn yo ka konnen omwen kiyès k ap pale a. Frè Steve, di nou nan un peu de mots, ou pa bezwen pale anpil, just di nou kiyès ou ye, lè w fè apèl, lè Kris te fè apèl a ou, eksetera. Non mwen se Frè Steve, bon non mwen se Stevenson Simon. Mwen kapab di ke Kris te fè apèl avè m. Depi m timoun m te legliz, men gon tan k te pase kote ke m t ap sot nan moman nan high school mwen, mwen te kite legliz, m t al deyò, m t al fè chemen avèk zanmi m yo. Men apati de, m kab di w, freshman year in college, ke Bondye li menm atravè maladi ke mwen te genyen, li te fè apèl avèk mwen menm, epi Se apati de moman sa tou ke Bondye li menm li te rele m pou m ta retounen legliz tou. Byen vre yon lòt moman m ap vini retounen pou m kapab pataje temwayaj sa ansanm avèk nou paske se yon temwayaj ki vrèman, vrèman bon, vrèman bon pou Bondye fè anpil eksperyans. Anpil, anpil eksperyans. Ok. Bon. Nòmalman frè Steve, Selon ou menm, kisa ki ka anpeche yon jèn vin kretyen? Bon mesye, m trè kontan dèske nou vin a sijè sa, paske dènyeman m te chita avèk enpe dè jèn, m t ap fè kèk etid ansanm avèk yo menm, youn nan kesyon ke m te poze yo, paske anpil ladan yo potko asepte Kris kòm sovè pèsonèl yo tou, epi m te mande yo, pou ki rezon ke nou menm nou poko asepte Kris, nou menm tou nou nan pale sou sa tou, youn nan rezon ke yo te di, yo di konsa, being a Christian is too hard. Yo di l twò difisil pou yon kretyen. Men mesye, sa nou panse de sa tou? Bon, premyèman, mwen menm, mwen p ap ba w manti, vrèman vre, se yon bagay ki vrèman difisil antanke jèn. Paske lè m di w difisil, li difisil sitou lè ke w gen yon bann zanmi. Ou gen zanmi epi w deside vin kretyen. Donk, a la minit ke w fè chwa vin kretyen an. Men, ou konnen, kòm difisil la, se lè w ap kòmanse wi. Se lè w ap kòmanse. Au fil du temps, w ap aprann konn Kris, w ap aprann rantre w, familyarize w avèk moun ki kretyen parèy ou. Se tout ap vin pi fasil. L ap vin parèt pi fasil. Paske w ap jwenn de moun k ap ede w, k ap ba w konsèy. Ou bezwen sa, gen pa sa, gen sa w pa konprann. W ap jwenn. Egzakteman. L ap vin pi fasil. Li difisil, se okòmansman. Okòmansman l ap difisil. Paske tou dabò, nou tout konnen byen ke a la minit ke w fè chwa pou vini kretyen, gen de separasyon ki oblije fèt. Pi devan nou gen pou nou. Donk se la ke ou pral wè difikilte kòmanse rantre. E se la tou, gen anpil jèn ki reflechi, ki pa vle vin kretyen. Paske li konnen, lefè ke li pral pran wout pou l vin kretyen an, li konnen trè byen fòk gen de seri de zanmitay li p ap ka genyen ankò. Oubyen li konnen se zanmi a entèl, gen moman ke l pa ka rankontre a zanmi sa ankò. Li konnen tou gen kote l pa ka ale ankò avèk zanmi sa. Donk tout sa yo antre nan may jèn nan ki pral anpeche jèn nan vin kretyen. Men atansyon, lè m di ki pral anpeche l lan, li gen anvi an. Men an menm tan ke l gen anvi an, l ap panse avèk pati sa. Avèk lòt eksperyans ke l te kòmanse fè. Donk, sa se yon bagay pou mwen menm ki kapab anpeche yon jèn vin kretyen. Pandan nou sou menm pwen sa, lòt bagay ke yo te mansyone tou, yo te di konsa, yo te twò jèn pou yo vin kretyen. They say that they are too young to become a Christian. M ka konprann sa, sa fè m di m ka konprann sa, paske ou konnen nan jenès ou, gen eksperyans ou bezwen, gen bagay ou anvi fè, gen bagay ou pral, men se menm jan avèk gen moun ki di konsa, li poko prè pou l marye, li pa ka marye kounya paske tankou li poko fin jwi lavi l. Oubyen gen dwa di w, enben se menm sa yo konn anplwaye, li poko ka rantre legliz konsa kounya paske li poko fin jwi lavi l. Donk, rezon ki fè l di l twò jèn nan, se paske li kòmanse jwi eksperyans ki deyò a. E m sonje nan youn nan emisyon m te fè yo, m te di sa, m te di deyò a dous. E li dous vre. Pandan wè yo di deyò a pa gen anyen ladan nan, men li dous. Li dous vre, men li bay yon rezilta ki amè. Se sa pou tout moun dwe konnen. Li bay yon rezilta ki amè. E gen yon bagay ki enpòtan tou, m sonje, men mwen menm tou, pandan ke m te jèn, m te gen menm ide a tou. M sonje m te met nan ide m, m te di konsa, mwen menm, mwen, m p ap asepte Kris to the point where I get 40, pandan ke m gen 40 an, kounye a m pral marye, lè m fin marye, apre sa m pral asepte Kris tou. Mwen, se, antanke jèn, nou toujou gen ide sa yo nan tèt nou. Nou toujou mete sa nan tèt nou. Men, gon aspè pou nou wè tou. Le pli souvan, yon jèn panse konsa, se paske, m p ap ba nou manti, se paske parapò avèk moun ki nan antouraj li ki kretyen, li wè gen, pa gen de moman kòmsi de plezi ki kreye ant nan mitan moun sa yo. Donk, le fè ke vin pa gen de moman de plezi, e li prèske, anpil, depi nan tan lontan, nou toujou ap tande ke yo toujou di levanjil se bagay granmoun. Donk, se bagay tèt mare, bagay granmoun. Se paske yo pa kreye de plezi nan mitan yo, yo pa kreye de aktivite kiltirèl. E se pa rapò avèk tout sa yo ke jèn nan li menm lè l gade w, li wè ke ou s on moun ou antre lakay ou priye. Kòmsi rantre, annik rantre legliz epi tout est fini. Tout est fini. Kòmsi se on, pa gon lòt vi ankò ki kontinye. Tandiske lè w vin kretyen, vi an pa fini, gon lòt vi ki kontinye. E se ou ki pou mete plezi nan lakay ou. Sof ke ou konnen se pa tout plezi ke w ka mete, e ou konnen tou gen de seri de bagay fò w limite w ladan l. Men tout bagay pa fini a la minit ke yon jèn. Pandan ke w sou pwen sa tou, m sonje gen youn nan jèn yo, youn nan bagay ke l mansyone. Frè si ou fè erè, ou di frè di, se frè Rudy. Frè Rudy. Se marasa nèg yo ye, yo sanble. Yo sanble. Youn nan bagay ke jèn yo te mansyone tou, yo te di konsa ke lavi kretyen an se yon lavi ki boring ke li ye, ou konprann, se yon bagay ki pa gen fun ladan li, lè w vin kretyen se senpleman priye, ou konprann, al nan jèn, yo pa wè l kòm yon bagay, ou konprann, kote ke yo gen fun ladan l. Sa nou ka di de sa, mesye? Alò se menm bagay la sa Rosie sot di an. Lòt bagay yo se yo menm ki pou kreye yo. Se yo menm ki pral vin ansanm avèk yo, ki pral di, men, kòmsi, ki pral, fòk yo aprann envante de seri de bagay. Se sa fè m sonje, m sonje lè m te Ayiti, te gon klèb jenès ke nou te, m te konn abitye al ladan l, nan legliz Misyon pou Kris. E klèb jenès sa li t ap fè yon bon travay, kote l te ankadre jèn yo, yo te konn ap fè dè aktivite ki montre jèn nan, pòsyon jèn nan nan legliz, ki montre jèn nan, men kisa l ka fè. Se sa k fè tou m ap mande tout pastè yo tou, pati jèn nan ka fè an ba li l, pa kwense jèn yo. Paske lè w kwense jèn nan, ya, lè w kwense jèn nan, ou vin, se e youn nan, se sa yo ga, lòt yo ki deyò a, se sa yo gade ki fè yo pa rantre legliz. Paske yo pa wè jèn yo gen vrèman aktivite nan men yo, yo pa wè jèn yo vrèman gon bagay yo regle anndan legliz. Apa ke Tèlman yo pa wè jèn yo gon bagay ke yo regle anndan legliz, ou wè kounye a gen legliz kisa l fè, li mete jèn nan apa, epi li mete granmoun yo apa. Sa vle di, sa a se pati granmoun li ye, sa a se pati jèn li ye, ou twò timoun, ou p ap konprann de seri de bagay, ou p ap konprann, se pa sa li ye. Se mete jèn nan asla, mete jèn, fè jèn nan konprann levanjil la, menm jan granmoun nan li ka vin nan yon etid biblik pou l konprann lapawòl, jèn nan tou l ka vin nan yon etid biblik pou l konprann lapawòl, pou l pale de Bondye, menm nan lekòl li, menm nan avèk kamarad li, menm a pwofesè l. Sitou nou konnen ann Ayiti, lè elèv la rive nan klas reto, elèv la rive nan klas filo, pwofesè a koumanse ap di w ke pa, Bondye pa egziste. Sitou lè w rive nan stad filozofi. M pa kwè ou pa fè klas ou Ayiti, pa vre? M pa fè klas mwen Ayiti. Mwen m pa konn isi tou. M tande isi yo fè tou. Ayiti nan kolèj m te fè filozofi. Donk ou konnen yo pral rive nan stad sa a. E gen ladan yo k ap apiye pwofesè a, konsa tou moun ki fè eksperyans a Bondye Li gendwa pa pral fè yon deba konplè a pwofesè a, men nan kè l, vi ke l konn Bondye, li fè eksperyans a Bondye, li menm li pa bezwen okipe de sa pwofesè a ap di. E mwen menm pami eksperyans mwen fè, san m pa bezwen pale de eksperyans lan, m vin jwenn mwayen pou m di, bon, yon moun ki pral di Bondye pa egziste, oubyen yon moun ki pral di m sa m gen m pale de Bondye sa, oubyen ki fè m fou de Bondye sa, m vin wè pa gen rezon pou m reponn moun sa. Paske gen eksperyans ke w fè, Bondye, Bondye, wa Bondye, Bondye mete w dwèt sou bouch pou l montre w ke se li menm ki Bondye a Bitasèt, pa gen lòt ankò. Donk gen eksperyans ke m fè. Epi yon lòt bagay ke m ap ajoute tou konsènan de aktivite ke jèn yo panse ki pa genyen. Ou menm tou antanke jèn, ou pa bezwen gade sèlman le fè ke legliz ou pa gen aktivite kiltirèl pou di ke bon, m ta vini kretyen nan legliz sa, m ta mache nan legliz sa, mwen vin kretyen e mwen vin mache nan legliz sa, bon ki aktivite kiltirèl ki gen nan legliz sa, ki moman fanm ke m pral gen anndan legliz la. Ou menm ki se kretyen, ou ka gen yon rapò ansanm avèk pastè ou, ou kreye yon aktivite anndan legliz ou. Gen des aktivite ke yo fè Ozetazini, gen legliz ki fè l tou an Ayiti, ki rele retrèt. Retrèt se yon bon aktivite kiltirèl ke li ye, non sèlman ke jèn nan kapab patisipe nan aktivite sa a, tout granmoun, tout tip de moun kapab patisipe. E anndan retrèt lan gen anpil bagay ki vrèman funny, ki vrèman konstriktif, ki vrèman plezan, ke jèn nan kapab patisipe ladan yo. Pandan sou pwen retrèt la, m sonje kèlke semèn de sla, jèn nan legliz mwen nou te fè yon retrèt tou, ou ka wè jan ke timoun yo t ap souri, yo aprann anpil tou, paske gen jwenn lòt de jèn ki ansanm avèk yo menm, ou konprann, k ap aprann de Kris ansanm avèk yo menm, e yo te enjoy tèt yo nan retrèt sa. Egzakteman. Donk, aktivite kiltirèl sa yo, mwen menm m ap konseye tout lòt legliz oubyen tout pastè ki ap tande nou oubyen yon fidèl tou ki gen yon rapò etwa avèk pastè li, li ka konseye pastè li sa. Paske si ke nou gen de jèn legliz lan, nou vle konstwi legliz lan. Paske fòk nou konnen ke se de jèn ki konstwi yon legliz. Lè m di w se jèn ki konstwi legliz, paske lè w gen legliz lan, ou gen yon bann granmoun nan legliz lan, granmoun, fò nou konnen ke granmoun yo, Bondye pral rele yo o tan voulu. E non sèlman Bondye ap rele yo, byen ke Bondye rele de jèn tou, men fò w prepare demen. E nan preparasyon demen yo, se avèk jenès lan ke li posib. Donk, alamenm ke yo bay jenès lan plis posiblite, yo bay jenès lan plis bagay pou l fè anndan legliz lan, se lè sa a m rete kwè l ap gen plis gou pou li avanse nan vi kretyèn. Pou li rantre tou. Pou li rantre. Men, atansyon. Bon, anvan nou kontinye, mesye, bon, e jèn yo ki di konsa, kounye a, lòske m vin kretyen, m p ap ka gade movie pou m konn gade yo, oubyen mwen p ap kapab hang out avèk zanmi ke m te konn hang out. Kisa w ta renmen di? Kisa nou ta di a jèn sa yo tou? Ki di ke, bon, gen yon pasaj nan Bib la ki di nan Som, nan Som 101 vèsè 3. Li di, Je ne mettrai rien de mauvais devant mes yeux. Som 101 vèsè 3, wè. Som 101 vèsè 3, li di ke li pa met anyen ki move, ki pa bon nan zye l. Donk, e la li ka enpe difisil. E m rete kwè jèn yo al panche sou bò sa tou, pou yo di, yo poko prè, yo poko prè pou yo kretyen paske yo jèn. Men m ap di, antanke jèn, e mwen menm m fè pati de jenès la. Sa vle di, mwen viv yon, pou le moman m ap viv yon vi de jenès. Donk mwen ka di ke lè w kretyen, se pa zanmi k pou enfliyanse w, se ou k pou enfliyanse zanmi. Sa pa vle di ke si yon zanmi ap fè yon soti ou pa ka soti. Sa pral depann premyèman de ki soti ke l ye, de ki tip de soti, nan ki hangout ke n prale an. E sa pral, paske se mwen k pou enfliyanse w, se mwen k pou atire w pou vin jwenn Kris lan. Se pa rapò a mwen menm ou pral di, a, bon, si entèl ka sèvi Bondye, mwen menm tou, poukisa m pa ka sèvi?